Bonjou, bonswa, fanatik reyalite pa m yo. Jodi a mwen pote yon videyo trè espesyal pou nou e ki ap fè nou plezi. E jodi a nou vle pale de Queen nan, ki di l se Queen aktyèlman la ki nan prizon Texas. E mwen k ap pale mesye. E mwen k ap pale. M gen des enfòmasyon de bòn sous aktyèlman la Jenny Queen nan prizon Texas. Se mwen k gen nouvèl, se mwen k bay nouvèl mesye. Alò nouvèl sa l poko tonbe pou tout moun jwenn li. Men mwen menm m ap chèche pou fanatik yo, mwen di nouvèl sa pa ka tonbe pou m pa bay fanatik mwen yo. Men avan menm m kontinye, m ap pran yon ti poz, m ap tounen aprè. Ok, mwen tounen aprè poz la. Men pa bliye nou sou reyalite pa m nan, pa bliye abòne, like, pataje pou n pa pèdi yon grenn videyo. Paske mwen menm pèsonèlman, deviz pa m se chèche kote zen an ye pou m ka ban nou. Ebyen jan m te di nou an la, aktyèlman la Jenny Queen nan prizon Texas. E se konfime li nan prizon Texas. Jenny Queen fon dil de Sendomeng a Meksik. M pa pral bay non moun ki fè dil la, men m panse nan swit videyo a nou ka jwenn non an. Si n ap bezwen konn non moun sa, n ap ekri de kòmantè k ap di, k ap mande m non an, epi answit m ap di non moun ki te Jenny Queen fè dil la ansanm avè l la. Aktyèlman la jan n ap tande a, Queen nan li nan prizon Texas. Alò s on dil ki fèt de Sendomeng a Meksik. De Meksik, Jenny Queen a gen pou l antre. E Jenny Queen antre. Vrèman, imigrasyon fout lapat sou Jenny Queen. Aktyèlman la, Jenny Queen ap glase anndan prizon an. Mezanmi, si n renmen enfòmasyon an, pataje l, pataje l, pataje l. E se pa sèlman Jenny Queen ki genyen pwojè sa. Gen Milova, gen Djouly, gen Widiana. Tout moun sa yo t ap planifye de pwojè sa tou. Se tonbe Meksik, antre Lèzetazini, pou y al ouvè kò yo. Men pa kont, gen anpil moun ki te konn ap fè stil sou moun k ap pran wout la, k ap dis, k ap dat. Men se menm bagay la toujou. Se menm bagay la. Alò, yon queen konsa, gen moun ki panse li te ka fè yon rechèch viza, li antre legal, nou konprann? Men se pa anyen serye medam yo ap itilize sou nèt la. Lè w ap gade w ap konprann. Yo gon pakèt bagay, kòman m te ka di sa, yo gon pakèt bagay y ap regle poutan anyen menm. Alò, m pa pale paske l nan prizon an. Nòmalman, lè yon moun sòti Meksik, w ap antre Lèzetazini, imigrasyon pran w, li mete w nan prizon, se imigrasyon k pral konnen si l ap libere w a si l p ap libere w. Sa. M pa kont li. On moun ka chache, on moun ka chache on mwayen, on pòt de sòti pou l sòti. Men pa kont, pa vann sa w pa genyen. Pa moutre moun sa w pa ye. Pa moutre moun sa w pa ye. Ebyen, m ap kite nou fon ti dyalòg a Jenny Queen. Jenny Queen gen kèk bagay li anvi di, m ap kite l di l. Epi aprè, aprè m ap kontinye pale nou de prizon an. E m pral di nou tou kòman Jenny Queen ka lage, ka gen chans pou l lage, e kòman tou li ka gen chans pou l depòte. Mezanmi, zen an lou, zen an près. Zen an lou, zen an près. Pa bliye jan m di nou an, pataje videyo sa, abòne, like, epi pou n ka ede m fè travay la rive pi lwen toujou. Mwen renmen nou anpil, m ap tande, m ap kite nou la. Men pou byen di nou, se pa yon bagay lyon, se pa yon bagay Strong pa konnen. Se yon bagay ki byen planifye, menm jan Strong marye pou rezidans. E mwen k ap pale, men se mwen ki gen enfòmasyon. Alò, si yon moun bezwen konn sa k ap pase, se vin tande l nan reyalite pa m. Nan reyalite pa m, w ap jwenn tout bagay. Enben, se menm dil, jan de dil sa yo, Lion e Strong marye pou rezidans. E mwen k ap pale, mesye. Kounya la, Jenny Queen t ap antre Etazini pou l te ka al viv avèk Strong. Paske se maryaj di li k ap fèt. Se biznis k ap fèt. Ebyen, ban m di nou. Aktyèlman la, si fanm nan pa ansent, li antre, li pa gen mari. Nòmalman, li gen 99 pousan chans pou l depòte. E mwen k ap pale, mesye. Sa m ap di a se yon bagay mwen konnen. Li gen 99 pousan chans pou l depòte. E si sa ta rive Jenny Queen ta depòte? Paske nan moman li nan prizon, pa gen moun ki konnen si l ap depòte a si l p ap depòte. Se yon kesyon, pwen dentèwogasyon. Si l ta depòte, ki sa k ap fèt? Èske kòb sa ap remèt? Men an reyalite, kòb la pa ka remèt paske dil la te fèt de Sendomeng jiska Meksik. Jiska Meksik. Ebyen, nan semèn k ap vini, n ap konnen si Jenny Queen deyò. E nan swit videyo sa a tou, mwen pral montre nou kote Jenny Queen nan prizon an, e mwen k ap pale mesye. E mwen k gen enfòmasyon, e mwen k bay enfòmasyon. M pral moutre nou kote Jenny Queen ye nan prizon an. E lè w nan prizon sa yo mesye, gen yon friz k ap bat ou. E ou pa rad sou ou. Sa vle di nan moman la Jenny Queen ap pran bon jan fredi. Bon jan fredi, e mwen k ap pale mesye. Men èske nan ka sa, Jenny Queen pa pral parèt lèd devan Fednaelle? E m pa kwè Fednaelle ap fè yon jan de deal konsa. Se la, se la grande kesyon mesye. Alò, N ap poze tèt nou kesyon, kisa medam yo regle menm? Nòmalman, si yo t ap travay byen menm jan a Fednaelle, m pa kwè si y al anbasad la, al mande yon viza yo pa t ap jwenn. Y ap jwenn, wi y ap jwenn. Paske anbasad la pou wè Kisa w fè si w ap travay e si w p ap travay. Tankou lè n ap pran Fednaelle k ap travay, y ap ba li de twa e twofe. Gen moun ki di l pa merite l. Wi l merite l paske l travay pou sa. Wi l travay pou sa. Ebyen jan m di nou an, Mesye nan swit videyo a m pral moutre nou kote Jenny Queen ap bwè prizon. E nan jou yo la m pral e mwen kap vin ak enfòmasyon si Jenny Queen ap lage ou si Jenny Queen pap lage mesye. E mwen kap pale. E mwen kap pale. E mwen kap pale. Pou sa mesye, m tèlman byen pale, m merite yon klòch. Twò pa gen dwa gen nan peyi a. Bay tèt ou klòch. Ebyen nan reyalite pam mesye, depi wap byen pale, se klòch li mande. Se klòch li mande. Alò m ta vin nan yon jan de enfòmasyon konsa, sèl mwen k genyen l. pou m pa ta merite klòch mesye? Ban m klòch! Ban m klòch! Se mwen k vin avè l. E m pa kwè tou nou pral jwenn enfòmasyon sa a de kote, twa kote nan moman. E m pa ta swete tou nèg yo kopye l sou mwen. E mwen k ap pale mesye. Jan m te di nou an, videyo a pral fini. M ap kite Jenny Queen fon ti pale avè nou. Epi nan swit la m pral moutre nou kot Jenny Queen nan prizon an. Ok? Fanatik mwen yo, pa bliye se te frè paw la. Reyalite pa m. Pa bliye abòne, like epi kòmante. Di m tout sa n ta renmen, tout sa n pa renmen tou. Ok? Mèsi. Dil sa a, s on dil ki fèt pou 4000 dola ameriken. E mwen gen tout detay yo nan men m. M gen tout bagay nèt an jeneral nan men m. E mwen k ap pale, mesye. S on dil ki fèt pou 4000 dola ameriken. N ap priye Bondye, paske mwen menm s on nèg m renmen lè moun ap fè efò. Kanmenm s on efò l ye. Ou konprann? N ap priye Bondye, kote Jenny Queen ye nan prizon an, pou Bondye libere l. Paske m pa renmen mal pou moun. Gen anpil moun se konsa yo rive. Paske nwa sur blan, nou rekonèt gen dil tout kote. Ou konprann? Gen dil tout kote. Men, medam, plase tèt nou. Plase tèt nou. Twòp zen nan etchèmay la. Gen bagay nou ka fè. Nou gen anpil enpòtans. M konnen n ka travay. Ebyen travay. Depi nou travay, n ap pote siksè. Menm jan Fednaelle fè l la. E Fednaelle li menm li kontinye ap travay. E lè w ap gade w ap wè Jenny Queen plen pwojè, men se pa yon pwojè ki janm ka, li pa yon grenn pwojè ki ka ateri. E men depi w pa gen pwojè ki ka ateri, kisa k pral fèt? Ou p ap ka fè kòb. Ou pral wè vire tounen, fòk ou nan kont a moun sa, fòk ou nan kont a moun sa. Se sa k rive Widiana. Widiana pa gen konpetans pou l ekri yon pwojè. Depi l pa fè prank. Lè m di w prank lan, prank pa planifye wi. Paske se sa Milova di. E Milova k di l, e pa mwen k di l. Ou konprann? Se prank, fè prank, prank planifye. Menm jan l te fè avèk Kalezo, vye mawozo Sendomeng nan. On vye mawozo Sendomeng k ap fè mason Sendomeng. Menm jan l te fè prank planifye sa, vye mawozo sa. Hein? E mwen k ap pale mesye. Gen de bagay ki pa dwe etone nou ankò. Travay pot siksè. Pwen ba.